Ki manje, ki manje veritab la. Manje zwazo. Se pa fè tonton avè yo, fè. Non, ba enterese. Gade, kounye a, ti pen diri yo vini, yo chèch. Lè lapli a resi tonbe a, se lè sa a yo pe fè kòmsi yo pe grandi. Pa menm gen anyen nan kanton an pou moun manje non. Ti grenn diri a ou plante, ou plante pou nou ta jwenn nou bay timoun yo. Gade rekòt ti bwadòm nan. Men byen wo. Epi pa m nan li pa janm grandi non. Hey! Ooh! E wou a pou m ta jwenn. M ta jwenn, m ta pike, m fè dlo a pase. Si dlo a dòmi, yo ka vin pouri. M ka pèdi ti grenn diri a, wi. M ka pèdi ti rekòt diri a, wi. Oh, Betsaïda. Oh, Widna. Kote François kouche? Kote pitit chalè a bay pitit mwen oblije kouche atè a. Kòman ye menm? Banm met chèz kouche. Chalè a rèd konsa non pitit ou fèm kouche atè a konsa pitit. Chita non pitit. Kòman ye cheri? Di m non sa w fè cheri. Mwen la m poze, mwen la sa w regle menm? Ah, ou konnen, m la m toujou fè bri. Kote Elizabeth mwen soti pi ba a, lè m rive m pa jwenn li. M te fè yon ti chita anba a. Kounye a, m bon, m ap pase la, m wè w kouche. Mwen antre, di mwen kòman w ye. Ou konnen chalè a tèlman rèd, ou pa ka kouche twò anndan. Ou oblije lage kò lè w kouche. Ou konnen chalè a di, di m non, sa w fè, sa w fè, pitit. Bon. Serye non. M la m ap swiv. Bon nouvèl ou ye non. Bon, sa mwen yo anfòm, m pa konn kòman lòt yo ye. Betsaïda, palan de sa, lè m chita m ap tann Elizabeth la, gen yon ti gason ki tèlman dwòl nan bouch li, li gen pawòl pou l desann Bondye wi. Ou konnen jenn gason sa yo, yo toujou ap pale ansanm avè w. Yo pa gen kay, yo di yo gen kay. Yo pa gen machin, yo di yo gen machin. Bon, sou betize menm y ap desann Bondye met sou tè a ba ou. Y ap menm fè w konprann ou se pi bèl zanj ki gen. Epoutan w mande m ki bò zanj konn vin abite sou tè, m pa konn. Ou konnen jenn gason isi yo, pitit. Gen sa m te ka di w. Lè w wè y ap pale konsa Vice, met tèt ou sou zepòl. Pa okipe yo. Wi, bagay mechan anpil. Wi, mwen te di sa, li jis, li eseye konprann mwen. Nou pale, mwen ba l nimewo telefòn mwen. Epi. Kòm ou gentan ba l nimewo telefòn ou, ou ba l pa w la men ou pa pran pa l. Wi, li ban m pa l la, mwen pa ba l pa m nan. Ah, ok. Kòm ou gentan pran pa l la, ou ka jis voye l yon fwa. Apre sa, mwen mete l sou lis nwa. M pa vle l ankò. Sa w di a m te gen ide sa wi. M di, le pli souvan ou konn ap swiv yo konsa, yo gen bèl pawòl nan bouch yo se tout sa ke yo di w yo, ou ka kwè ladan. Men, kou wè n fin renmen, bagay la fini. Granmoun nan tan granmoun yo di w, depi w wè jenn gason fin konn anba koulè ou lè jip li, li pa bezwen w ankò. Le pli souvan, ou pa ka konn ni sa k bon, ni sa k pa bon. Ò, souvan la, ou gen dwa byen rive avè m pandan nou renmen, n ap byen viv, n ap bagay. Kite yon pitit ta tonbe la. M te gentan konnen w pa yon lòt nèg. M gentan konnen pitit la pou li. Kounya la, vye malfektè a retounen. Li retounen ankò. Li retounen nan bouda m ankò. Sa tonbe konsa. Sa se pa yon bèbè avèk tout pikan pou mwen. Pè Revenel! Pè Revenel! Kiyès wi? Kòman w ye la? Mesye! M pa pi mal non. Se pa w ap ban m dan di? Se pa dan di m ap ba ou paske pè Bwapen, mwen pa lo pou vye zak w ap fè nan kanton an. M wè ou pa vle koute m. Men mwen menm, mwen chache wòl, nou te zanmi, m kite wòl zanmi mwen ansanm avè w la, m kite l pou ou. Sèl men mwen menm m pran bò pa m, m ba w bò pa w. Men m pa wè pou ki rezon, si se yon ti grenn diri m ap retire, m ap fè kannal la pase pou dlo a pa dòmi nan diri a. Ou vin la, ou vin la, se kò, genlè se yon pyèj ou ye. Se yon demon ou ye, pè Bwapen. Monchè, m pa vin la pou tout diskisyon non. Monchè, se pandan m pase anba yon pakèt timoun ap enmède m. Pè Bwapen vòlò kabrit, pè Bwapen vòlò kabrit. Si se sa ou pe fè nan kanton an, se tou nòmal. Se tou nòmal pou yo rele w pè Bwapen vòlè kabrit. Bon. Ou menm ou tonbe nan mizè. Epi tandiske paran w t ap pale w pou li, zanmi t ap pale w pou li, sa pa enterese. Men sèl sa m te ka di w se jèn ti fi w ye, e vini w ap vini, ou pa konn kote w ap tonbe. M pa di w pa fè mennaj, ou ka fè mennaj, ou nan laj pou fè l. Men, pa kouri al anfale sou yo konsa. Paske jèn gason de nos jours yo frekan, yo soumoun, yo p ap leve lou, yo p ap leve lejè, yo p ap fè anyen, se sèlman chita nan yon telefòn, se sou Facebook, sou TikTok, sou Xender. Bon, se ou menm ki pou ranmase grap ou, pou ranmase karaktè w, ou kapab vin yon bagay demen. Dakò, sa w di yo, m eseye konprann. Se sa l ye. Menm jan w wè manman w, men papa w arive mare yo nan kay yo posede tout sa yo gen, se menm jan tou, ou menm, w ap poze sanw, ou tèmine tout etid ou, epi ou aprann yon bagay nòmal, apre sa, w ap travay, moun ou avè a ap travay, nou met ansanm, nou konstwi, epi nou ka marye, nou fè yon vi demen, men a kondisyon fò w pa fè nenpòt ou. Ou gen dwa pran moun nan la, lè w rive nan kay ansanm avè l, se batay, goumen, kraze si, kraze sa, tandiske w pa konn moun nan, w ap chache yon moun ke w renmen ansanm avè l, ou fè plis ke 5 an renmen avèk moun nan, ou gentan konn tout defo moun nan, ou konn tout abitid moun nan, tout mès moun nan, kounye a la w konnen w ka viv avèk yon moun. Pa kouri wè moun nan, tandiske li di w renmen w, li gentan ofri w bag, li gentan ofri w tout bagay, ou panse ke ou ka kouri marye. Men fò w reflechi, kijan w pral viv nan kay avèk moun nan, men w pako konn defo l, ou pako konn kalite l. Pitit, se kenbe tèt ou. Kidonk. Ou pa fè respè w antanke granmoun. Se yon ti travay w ap fè la? Wi, yon travay m be fè la. Monchè, se eskiz m vin mande w wi. Paske m chonje la semèn dèryè, ou t ap pale m pou byen mwen. M te pran sa pou mal. Enben kounya la m vin mande w padon. M kwè ke w ap padone mwen. Ou konprann? M ap padone w. Men, kou w fin, kounya pa gen kabrit nan kanton an ankò. Ou vin kote m pou m padone w. Monchè, bliye tout sa k te pase. Paske nou byen ansanm, nou manje ansanm, nou bwè ti kleren ansanm, nou bwè ti domino ansanm. Monchè. Mwen antre legliz kounya. Nou pa ka nan diskisyon. M pa nan bwè kan. Bon, Pè Renèl. M pa nan bwè. M pa nan menm jwe menm bòlèt. Bon. Si w gen yon boul bòlèt ou vle vin pataje l avè m, chache yon lòt moun ou pataje. Pa lage kò w. Epi, wè si w ka rive demen. Tande sa m di w la? Dakò, Betsaïda. Wi, pa gen pwoblèm non. M te kontan wè w anpil wi. Mwen menm tou, Betsaïda. Men w a salye moun yo pou mwen. Ok. Ebyen men non, lè w desann bò lakay la, w toujou vin avèk, men non, lè w desann, w desann avèk manchèt la, sèlman pa m nan mwen, pa salye matant ou a pou mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap di w ap mande pou li. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa bliye frè m an non. Ebyen, salye matant pou mwen tou, wi. Ebyen, oke. Ya. On moun ki menm jan avè w, al chache l ou pataje. Mwen menm, m pa nan bagay sa yo mwen menm. Monchè Pè Renèl, mwen menm chanje. Monchè Pè Renèl, sa fini. Nou pa nan diskisyon. Nou vle rekonsilye ankò. Sèl sa m te ka di w monchè, ban nou met men ansanm pou nou viv nan kanton an. Se sèl sa m te ka di w. Enben se sa m te panse pou ou. E sa m te panse pou ou. Men lè ou pwomèt mwen ou se malfektè, ou ka manje Ton Yòm, ou ka manje mwen menm, ou ka manje Ti Bradje. Hein? Men fò w reflechi Pè Bwapen. Lè w nan kanton avèk on pil granmoun parèy ou, fò w respekte yo. Menm si moun yo nan regle afè malfektè, ou menm ou konn kiyès ou ye, pa rantre nan bagay sa. Monchè, Pè Renèl, m konsyan vre, m konsyan m te joure w nan bouk la, men se pa fòt mwen. Se yon lwa bwa kont manman m ki fè m ap plede vòlò kabrit moun konsa nan zòn nan wi. Jewòm, mwen fè yon, mwen kite tout vye defo, bòlèt, kleren, m te konn ap fè deyò a. M chwazi antre legliz la. E konsa pou reziyen w antre legliz pou w repanti avèk tout vye zak ou te konn ap fè nan kanton an wi. Monchè, apati de jodi a, m ap remèt Kris lavi m. Afè vòlò kabrit moun nan zòn nan, sa fini pou mwen. Men Pè Bwapen, Latil? M padone w avèk sa. Men, moun yo ki pe pèdi kabrit yo nan kanton an, m ta renmen, lè w vin, lè yo kenbe w pou pran konsyans pou di, se mwen menm ki te pran kabrit la, se vre, sa m te fè a, m pa t konnen, m pa t konn si sa t ap rive jiske la. Men, n a padone l. Lè sa a, m kwè moun yo te ka konprann ou. Men lè w vin antre legliz kounye a la, m pa ta renmen pou w antre legliz pou w konvèti, pou w remèt Jezi lavi w, apre sa pou w retounen nan menm vye dosye a. Se bouda m k ap grate m la wi. Tèlman m kontan de konsèy ou ban m nan wi. Enben, sa m te ka di, Reziyen w. Kòm tout sa k fèt li te la pou l te fèt. Enben, degaje w, ou mèt ale mwen, nou pa, jan tou nou te zanmi an. Si ou asepte pou antre legliz, pa gen pwoblèm, antre legliz, la nou ka zanmi nan Kris. Men, si se nan vòlò ou vle pou m al nan zanmi ansanm avè w pou w kontinye nan vòlò, non, pa kapab. Enben, ok. M gen pitit mwen m ap leve. Enben, ok, mon konpè. Lè pitit mwen tande yo kenbe m nan vòlè ansanm avèk Pè Bwapen, kounye a la, timoun mwen yo p ap ka mache nan lari. Yo p ap ka mache nan lari, Pè Bwapen. Enben, Men se granmoun yo ye, timoun yo ap leve. E timoun yo pa menm bò, pa menm nan kanton an, se Pòtoprens yo, m kwè yo ye. Se pa sa? Wi. Yo Pòtoprens. Men si yo tande w nan vòlè kabrit Pè Bwapen, ou nan vòlè bèf, ou nan vòlè kochon moun nan kanton an, kounye a ou vin pa ka mache, e timoun ou yo nan Pòtoprens pa ka mache. Ou fè yon ti pitit menm jan a jodi a ankò. Men pa gen pwoblèm non pitit. M te kontan wè w anpil. Mwen salye moun yo pou mwen tande. Dakò. Dakò cheri. Ou pa bezwen kriye, Pè Bwapen. Ou mèt sezi yon. Monchè, mèsi pou konsèy. M ale monchè, m gon ti pwa m pral grate nan ba la tande. Enben degaje w. Monchè, m kontan sa wi. Ban m pran akolad la. Ok. Ok, mwen kontan ou pran konsyans se ou vòlè kabrit moun. M pran konsyans. M pwomèt ou p ap fè sa ankò, Pè Bwapen. Ok, m ale wi. Enben ale non. N a kwaze. Bon kouraj. Mwen ta swete w antre legliz la wi. Ok. Kenbe kò w, kenbe kò w. Mesye, gade kote m, pye m glise la mesye. M ale tande. Ou konn e dlo, e dlo avèk labou yo. Epi bèf yo ap plede twalèt atè a, yo atè a vin glise. Ok, m ale. Ooh, m ta renmen, m ta renmen l repanti wi. M ta renmen li pran konsyans avèk sa la, vye zak l ap fè yo. Li fè m gras. Bon, mwen menm, m pa rantre legliz, m ap ba l konsèy. Si l pran, si l pran mwen, mwen m ap gentan al antre legliz, m al konvèti. M pral konvèti paske deyò a pa gen anyen. Deyò a pa gen anyen ki bon. Jwè bòlèt, ou fin jwe yon ti boul bòlèt la, men ou fè yon 50 pyas, men menm bòlèt la pran 50 pyas la nan men w. Pa gen anyen k fasil deyò a. Bon, ok. Gade krab nan dlo. Gade ti krab. Yo ka manje di anba dlo a. Bon, madan Tilòm, kot madan Tilòm nan, m ta kouri al prete woul la, M pa konn si li la. Pita m a vin kontinye avèk li a, paske fò m retire bay pou m fè kannal la pou dlo a sot nan diri a. E sèl li m gen, bon, m pa gen lòt rekòt. Papa Bondye o! Bon, kijan moun sa yo fè mechan konsa? Yo menm ki mare bèf, yo menm mare bèf nan bannann nan.